politik yo, ki chita nan otèl, k ap pran pòz, k ap negosye avèk blan, fèt atansyon. Gen m konnen yo wi, gen m konnen yo wi, gen m konnen yo byen wi, gen m konnen yo byen. Fèt atansyon, pa pase akote. Ou vle pou blan ba w pouvwa, enben, se la pou desann. Moun k ap pran gaz la, moun k ap pran bal kawoutchou a, moun k ap pran bal reyèl la, enben, se avèk nou ye. Se li menm, n ap batay jiskobou jiskaske nou derasine sistèm sa, sistèm sa, n ap chanje l. N ap bay yon tit. Ke nou menm, nou pran yon altènativ pou n dote peyi a, pou n mete sekirite, pou n mete apezman sosyal, pou moun yo tounen lakay yo, nou menm, nou pran responsablite sa sou do nou, pou nou di moun yo, fòk yo gen yon moun ki pou dirije yo anndan peyi a, paske peyi a pa ka viv konsa ankò. E nou menm, nou di, fè peyi a chanje. Si peyi a paradi pou laplipa de moun, fò l paradi pou malere yo tou. Si lanfè pou yo, l ap lanfè pou nou tou. Se konsa nou menm, nou pran responsablite nou. Altènativ sa ki pran, se pèp la k pran l. Se pa Moïse Jean Charles, se pa lòt moun. Men nou menm, se nou k pran responsablite a pou nou di fò sa chanje. Lè l chanje a, se pou tout moun. Ni pou moun aletranje, ni pou moun ann Ayiti, se nou menm. Nou di ke n ap batay pou chanjman peyi nou, paske peyi a, nou pa gen lòt kote nou prale, se peyi nou li ye. Ariel, ameriken pran pòz li pa konn kote Ariel ye, se pa vre. Ameriken konn tout sistèm nan. Pòtoriko se pou ameriken li ye. E Jamayik se pou ameriken li ye. Atò ameriken ap pran pòz, l ap vire, l ap goch adwat. Nou konprann jwèt la. E jwèt sa p ap pase. Ke divèsyon sa yo, li peye laplipa de moun ki lòtbò nan mikwo k ap fè divèsyon yo, nou p ap pran ladan yo. Paske nou menm, nou gran timoun, nou janbe lari, nou konn sa ye tèren an. E tèren an m ladan lontan. Moun sa yo, yo t ap fè jounalis, yo pa t ko prèt pou, lè m di sou tèren an, yo pa t ko prèt nan jounalis. Ke nou, nou konprann bagay la. Nou konprann jwèt la. E jwèt sa a, nou pa pran ladan. E nou di yon moun, pa bliye, pa antre nan jwèt moun k ap fè divèsyon agoch adwat, wi, wi, alyans, bagay sesi, pa antre nan jwèt sa. Nou menm, se politik n ap fè. Ke nou menm, dabò, peyi sa a, tout ketan ke nou ka retire l nan sa l ye la, n ap bay nanm nou, n ap bay fòs nou pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Paske Ariel pa premye minis, se ameriken k ap kache fè ti jwèt laloz ke nou menm ameriken vin dwat. Se paske nou konnen se ou k chèf gang lan. Paske zam yo yo sòti se ameriken. Madanm Lalime te di lapolis gang lan pi efikas ke lapolis. Men kiyès ki met gang lan? Se ameriken, lafrans, kanada, se yo k mete gang lan. Se yo k bay zam, se yo k vann zam. Ayiti pa pwodui zam. Ke yo menm, nou menm jodi a, jodi a, nou pran desten peyi nou an. Ke nou menm, fò sa sou, paske nou menm, nou deside pou kapab ak lòt peyi, Larisi, Lachin, Venezyela, Kiba, e lòt peyi ankò, pou fè peyi a mache. Ameriken, si w vle, nou ka pale avè w. Si w pa vle tou, wòl dègèt nay, paske nou menm nou pa bezwen w ankò, paske ou fè nou twòp mal. Nou gen 220 lane kote w ap okipe nou. Antre 1915, ou piye kès leta nou, ou piye bank santral nou. Ou retounen ankò, ou retounen piye ankò. Alò, sa vle di, Ayiti pa yon fal papa. Men nou menm, nou pran desten peyi nou an men, Ayiti ka redrese. E Ayiti ap redrese avè moun ki vle. E m di.